Bonswa pitanm yo. Byenveni nan chanèl la m byen kontan nou abòne nou banm love la. Pa bliye envite fanmi nou envite pitit nou envite mari nou pitanm. Jodi a m pral montre nou kòman m fè bon sòs pra kongo vèt prepare nou pou nou manje sòs pra kongo a paske lap bon prepare sa nap manje avèl la. Pa bliye banm love la an nou kòmanse. M pral prepare dlo pwa a. On sòs pwa kongo vèt m pral fè la. M met pèsi. M met ten. M met vyann sale. M met piman, on piman bouyi ladan li. M ap met epis ladan li konnya la. Konnya m ap met on ti sèl. M ap met magi. Men dlo pwa a. M prepare dlo pwa a, m deja met tout bagay ladan li. Pwa a te nan frizè, fò y deglase. M p ap mete y nan dlo cho. Si m toufe y nan dlo cho, l ap rèd pase y sot nan frizè. Kounye a m pral detranpe pwa a pou m mete pwa a nan dlo a. Ou jan w wè dlo pwa sa ye la, jan m prepare la, m pa bezwen met anyen ladan l ankò, se menm dlo a k ap kuit li, men se li k ap fè sòs la tou. Kounye a men pwa a, m te retire pwa a nan frizè, m te mete pwa a tranpe, toujou nan dlo frèt, m mete y detranpe. Li poko fin detranpe non, l ap detranpe toujou paske li glase. Pandan m ap deglase y la, m ka retire kèk bagay ladan l si m jwenn ki pa bon. Konnya map mete pwa kongo a nan dlo a. Konnya nou toufe. Konnya pwa a bon pou blende, m pral blende pwa. M ap mete pwa a nan po a. Kounya la m met malanga ladann. Nan pwa m ap blende malanga ansanm a pwa. N ap pral blende pwa a kounya. Kounya m ap vide y. Kounye a m ap met dlo pwa a. Kounye a li manke dlo, m te met dlo cho pou li. M pral met dlo ladan l kounye a. Kounye a m ap pase l. M te met vyann sale a ladan, i desose nèt, zo yo k rete kounye a. Kounye a m pral koule pwa a. Gason yo, konsa pou nou fè sòs pwa pou madanm nou, pou mennaj nou, pou nou tou nou konn manje tou. Louch la, m pral foure nan pwa a. M rinse louch la, se pou li pa gen pay pwa ladann, pou pay pwa pa tonbe nan pwa a. Men ni, sa se zo yo, m pap mete y bak nan pwa a ankò. Ooh, pwa bouyi, sant nan moute. M pral goute y la, jan m te di nou an, li pap bezwen anyen, si l manke on ti bagay, m ap mete, men li pap manke anyen. Malanga nou te wè m te blende ladann nan, se pou bay bon gou, pou y fè y byen epè tou. Pou gou a, l ap bay bon gou. Se menm jan avè joumou, lè w ap fè sòs pwa kongo, ou kale on ti joumou, on bò joumou, sa depan fòs pwa a, ou mete ladann, ou blende ladann li, sa fè y vin plis, ni malanga tou, sa fè y vin plis tou. M ap goute. Pwa a p ap manke anyen non. Malanga bay bon gou. Kounye a sòs pwa a bon. Lè sòs pwa kongo a twò près, lè li vin frèt li tounen yon mousa. Men sòs pwa a. Men ni. Li bon, m pral retire yon pla pou nou. M ap retire pwa pa nou an, tande. Sòs pwa pa nou. Pa okipe nou. Lè nou wè y dlo konsa, li pral vin près. Ban m met piman an pou nou. Kounye a m fin retire sòs pwa pa nou. Kounye a se Sexy Baby k pral retire manje y. Silvouplè, pa bliye abòne, pa bliye banm love la. Bye bye! Hey guys, kòman nou ye? Se Sexy Baby ki sou nou la. So, manman m fè fey vèt pwa m jodi an. Pwa kongo! Oh my God! So, men diri blan m bò kote m la. Men asyèt lan la, m pral pran manje pou m manje! So, m pral moutre nou kòman m retire manje m pou m manje, ok? So, sa se pwa la. Mwen mete pwa nan veso an. Ok, konsa. Apre sa, mwen pran diri an konsa. Se mwen menm ki kenbe kamera ki ka fè nou wè bagay la pati jan l pati an la, ok? So sa kont diri m. Si m vle ankò, m ka pran lòt. Kounye a, m pral mete sòs sou li. E pou byen di nou, sòs pwa kongo, mwen pa vrèman bezwen sòs sou li non pou m manje. Kounye a sa se Leida ki vin nwi m la, li vin pran sòs pwa pa l tou. Ok men sòs la, kounye a m pral met sòs lan sou li. Mwen m pa al sou tab, m rete la bò kitchen nan, m ap pran li. Sa se sòs pentad lan mwen sot pran pou mwen mete sou sòs pwa kongo avèk diri blan sa. Ok guys, so m pral byen pase la, byen manje. M mete ti sòs la sou li konsa. M pa renmen nan anpil sòs. Depi w wè se pwa kongo a, m pa vrèman bezwen sòs. M mete yon kou bò kote li. M ap manje pwa kongo a konsa avèk diri blan san sòs. M pa renmen vyann. M pa vrèman renmen vyann, so m ap chèche bay zo pou m manje. M pa wè tèlman gen zo non, ok. M pa menm kwè m ap manje tout sa non, but that's it. Kounye a m pral manje. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, ok? Avèk manmi m. E ou menm ki fenk abòne, mèsi anpil. À la prochaine, guys. Bye!.